Oscar James, Oscar James, donk, zanmi m se sa ou menm ke n ap plenyen la a. Mesye a ki di ke atis kretyen yo vrèman minimize. Mwen salye pastè Dezi tou, m panse ki abò emisyon an. Bon, egzakteman, se de sa ke nou menm n ap kouri. M panse l ap enpòtan, e atis James Oscar, l ap enpòtan apre emisyon an, ou kapab kontakte mwen sou prive m, e konsa nou kapab fè kèk ti dyalòg ansanm, paske se sa nou menm n ap chèche. Nou pa aplodi nan fason ke atis evanjelik yo, yo menm yo, yo ap pèdi valè. Nou pa kanpe dèyè sa. E m di l, jan ke m sot di l talè a deja, si ke Forum jounalis Nòdwès la mete tèt yo ansanm pou di, nòmalman, n ap pouse chak grenn atis ki ap fè yon travay serye. Menm jan m sot di, yo kapab jete w nan yon klendèy. Paske, mesye, fòk mwen di nou sa, yon moun ki nan mikwo li plis ke yon atis k ap chante. A wè, sètènman. Yon moun ki nan mikwo li plis ke yon atis k ap chante. Moun sa a plis ka desann ou. Moun sa a plis ka kraze w. E fò m di w tou yon moun ki nan mikwo, menm jan mikwo a ka konstwi w, konsa mikwo a ka detwi w nan yon klendè minit. Yè swa, m panse m t ap swiv Guy Wewe live avèk Shabba. Mesye yo te antre nan yon sijè ki te vrèman epate m. E yon bagay ki vrèman ap fè nan moman sa a, yon bagay ki se yon bagay ki vrèman ap fè layin deyò a. Kisa? Ou mèt fè dizan nan yon mikwo, w ap pale de bon, w ap pale sa ki bon, w ap pote sa ki bon pou popilasyon an. Ebyen zanmi m yon jou ou di yon grenn pawòl ki pa bon, yo pran grenn pawòl sa a yo mikse l pou ou. Yo pran grenn pawòl sa a, yo fè montaj la pou ou. Epi pou al chèche fè views sou entènèt pou fè lajan. Se youn nan bagay ki te fè m ri. Shabba di, Shabba di, mesye m pap ban nou manti, chak nèg ki fè lajan sa nan fason sa, ou mèt wè w manje lajan an, li gen pou l koke nan gòj ou tankou prezidan Jovenel. Èske w konprann enpe de sa m di la a? Pafwa, ou fè tout tan w w ap fè sa ki bon, pa gen moun ki wè w. Men difèt ke ou antre ou fè yon bagay ki gen rapò lèd avèk popilasyon an, monchè tout moun ba l disèl. Ti pati kote k pa bon an, ou jwenn li, li sou tout paj, tout fo paj. Paske gen anpil nèg ki kanpe, ki kanpe, ki kache vizaj yo dèyè fo paj, k ap chèche fè lajan e k ap chèche desann moun tou. Anpil nèg k ap pale san yo pa wè. Bon, m ka pran nan ti dyalòg ke m te ye jodi a menm. Sou menm kèk atis. Bon, gen anpil nèg ki ap fè yon pakèt pale de antèman ansyen prezidan Jovenel Moïse. Bon, si m ap raple m, mwen menm, m te nan antèman an, si m ap raple m moun m te wè kòm atis, se te Shabba, wi. Bon, m gen bagay ke m te ka di de sa, wi. Men, m ap oblije kanpe la. Paske lè a deja rive, e nou te vle fè yon pale de yon, yon trè bèl albòm ki se Viktwa de Sè Edline. Sè Edline, dam sa ki ap viv Nassau, Bahamas, ki soti yon trè bèl albòm la. Albòm sa ki genyen 8 mizik sou li. Tit albòm nan se Viktwa e moun ki chante mizik lan se Sè Edline, Sè Edline Jean ki te fè tout sa k depan de li pou Sè Edline Jean fè tout sa k depan de li pou l te kapab fè albòm nan rejwenn mwen. Pou l te kapab fè albòm nan rejwenn mwen e nòmalman mwen rejwenn albòm nan. Asireman, dènye mizik ke nou pral tande la, m ap fè nou tande yon dènye mizik, yon grenn mizik sou albòm nan, paske lè mwen deja rive, mwen dwe lèse kadran. E albòm sa ki gen 8 mizik sou li, premye mizik lan ki titre Jewova, dezyèm mizik lan se Lavi, e twazyèm mizik lan se Pitye, e katriyèm mizik lan se Viktwa, ki se tès presin nan, epi nou genyen senkyèm mizik lan ki se Pa pè, e sizyèm mizik lan Bèje mwen, e setyèm mizik lan e Believe entèpretasyon, epi uityèm mizik lan Pa pè enstrimantal. E donk m panse m pral fè nou viv premye grenn mizik lan ki se Jewova. Mizik kote w ye la, kote w ye la, premye grenn mizik lan ki se Jewova, m pral fè nou viv li. De Sè Edline Jean. Sè Edline Jean nou resevwa, nou resevwa albòm nan. M panse se travay nou, Sè Edline Jean, pou nou pwomote sa ki bon. Jan w ap gade l lan, nòmalman se Sè Edline Jean, dam sa ki ap fè anpil, anpil efò nòmalman. Si nou resevwa, fòk nou kapab fè ti dyalòg de travay yo. Ok, m panse lè a rive, men nou pral gade kòman nou kapab fè w tande yon grenn mizik sou albòm nan, sou albòm Sè Edline Jean, ki se Viktwa. Ok, Mesye James, li ap enpòtan aprè emisyon an pou nou ta antre an kontak pou yon ti dyalòg aprè emisyon an, ou menm ki ta renmen antre an kontak ansanm avèk mwen, pou n pale egzakteman sa ki nesesè. Nimewo pèsonèl mwen se 42 03 28 46, 42 03 28 46, 38 57 03 87. Ou menm ki se yon atis evanjelik, ou menm ki se yon animatè evanjelik tou. Donk, li trè enpòtan pou w kapab antre an kontak ansanm avèk mwen. E konsa nou kapab kontinye fè travay la ansanm. Paske nou p ap lage. Nou p ap lage. Mwen menm pèsonèlman m di, yon moun ki soti pou bare m nan sa m ap fè a, monchè, si se bonjou m te konn di avè w, m prefere pa di l. Paske m gen yon avansman ke m vle fè. Sinema se pasyon m, radyo se pasyon m. Si w pa ka ankouraje m, pa dekouraje m. Yon trè bèl mizik, ann ale. E m ap pwofite di nou tou, se dènye mizik ki n ap woule aprèmidi a nan emisyon an. N ap gen pou n tande emisyon sa ankò apati de samdi si Dye ve, si Bondye prete nou lavi. E si nou pa fè ti sòti tou, paske ou konnen vi a sitiyasyon sinematik lan e vin koz dèfwa ou ka wè w la epi rapidman Okap, Gonayiv rele w, nòmalman vin fè yon travay pou nou. Egzakteman fòk ou ale. Sa se youn nan bagay ki ka koz si nou pa ta tande m yon samdi ou yon dimanch. Men ou menm ki gen mizik ou, pa neglije rele m pou nou antre an kontak. Ebyen, pandan m pral fini la, mwen pran le swen pou m salye tout staff Radio Union Plus, le PDG Sadieu, mwen pran le swen pou m salye mesye Camille Jackson, mwen salye mesye Bernard, mesye Pepe, mwen salye an jeneral tout moun ki te chwazi abò emisyon sa, mwen salye pastè Désir, mwen salye Oscar James, mwen salye tout jounalis ki te fè pati fowoum nan, ki te nan rankont aprèmidi an, mwen salye mesye Nadley Dieu-Juste, mwen salye Maestro Gabriel, Maestro Abner. Mwen salye tout moun k ap fè l ansanm avèk mwen Lakoup. Mwen salye Katiana Alexandre, mwen salye sè Siliane, mwen salye sè Paula. An jeneral, m salye tout manm Réalité Production k ap fè yon travay serye nan depatman Nòdwès lan. Nou fèk kòmanse travay. Babay, babay, babay tout moun. Se te yon plezi pou nou te ansanm jodi a. Se yon plezi pou mwen pou nou te ansanm. Paske sa fè kèk jou ke m pa t ka viv nou, ke nou menm nou pa t ka tande m tou, via sitiyasyon sante a. Epi tou, nou pa tèlman fè ti chita. Bagay yo vin mande kounye a la, yon lòt panse. E 3 jou. Nan semèn nan, dèfwa l ka 3 jou Pòdepè, epi lòt 2 jou a nan yon lòt depatman. Se Bondye ki mande l konsa. Babay tout moun, babay tout moun. Yon randevou konsa, se va samdi si Dye ve. Bonswa!